Senyè, se eksperyans an eksperyans. Tout eksperyans yo pa menm. Tout eksperyans yo pa menm. Menm dans le Dieu ki pouvwa, nou tout ka eksperimante le Dieu ki pouvwa nan fason pa nou. Men, eksperyans yo sèvi nou pou nou ale pi fon avèk Bondye, paske gen bagay Bondye ap fè nan lavi w, se make l ap make w. Gen bagay Bondye ap fè nan lavi w, se pou ede w konprann li yon lòt jan. Menm jan Simon Pyè reyalize, en en, se pa yon nonm ki la, se Bondye ki la. Li di, O Mèt, mwen menm, li gentan wè peche li, paske la, li pa wè yon nonm, li wè Bondye. Eksperyans yo ap fè nou wè Bondye nan yon lòt nivo, ap fè nou konprann Bondye nan yon lòt nivo. E se konprann Bondye nan nivo sa, nan dimansyon sa, ki fè lòske Jezi gade Pyè, Pyè ki konnen l pral vann pwason pou l pote lajan lakay li, epi Jezi gade Pyè, li di, Pyè, jodi a, alelouya, w ap sispann peche pwason, ou pral peche moun. Ou pral peche moun, se pa pwason ou pral peche ankò. Dye te vini, Jezi te vini bò lanmè a avèk yon objektif, li te vle fè disip. Aprè ke Simon Pyè, Jak, Jan, yo fin eksperimante le Dieu qui ordonne, yo eksperimante le Dieu qui pourvoit, yo pral eksperimante le Dieu qui appelle. Alelouya le Dieu qui appelle Dieu rele Simon mesye yo tèlman sezi se ak Simon ke Jezi pale li di Simon Simon ou wè se sa l di nan vèsè 10 la Simon apati de jodi a ou pap peche pwason ankò ou pral peche moun ni Jak ni Jan, yo fè eksperyans lan tou. Yo te la tou. Yo te nan rale filè a tou. Yo reyalize tou ke se pa nenpòt ki Bondye. Ke se pa nenpòt ki Jezi, se Bondye k la. Yo reyalize tou, nonm sa, se pa on nonm si l rele nou pou nou ezite, pou nou fè wout avè l. Wi, Li ka pran swen nou. Oh, li s on Bondye k konn fè mirak. Li s on Bondye ekstraòdinè. Li s on Bondye ki aji souvan fason nou pa t atann, fason nou pa t panse. Alelouya. Nou ka fè wout avè l paske nou wè nan li Bondye menm. Nou ka mache avè l. Nou kapab disip li. Vèsè 11 lan di yo tout, yo depoze bak la. Alelouya, alelouya. Epi y ap suiv Jezi. Yon twazyèm eksperyans avèk le Dieu qui appelle. Lè nou vini nan levanjil, se wè nou wè nou vini. Men Bondye li gon bagay nan tèt li, li gon plan depi jou ou te vin aksepte le Senyè a, le Senyè li gon bagay nan tèt li e se sak fè lèm diw gen bagay ke le Senyè ka mandem li pa mandew li, gen bagay ke le Senyè ka mandew li pa mandem li, se pa rapò a sa ke li gen nan planl pou lavi w. Lè Kris parèt bò lanmè a, se pa tout moun li di jete filè nou. Se pa sèlman bak Simon Pyè la ki te bò lanmè a. E pwobableman, menm lè w wè l pa t pale avèk Jak, avèk Jan, li konnen gon relasyon, gon lyen, gon amitye, gon zanmitay ant twa mesye sa yo, depi l pran youn, l ap pran lòt la. Li adrese l a Simon, men te gen yon pakèt lòt bak ki bò lanmè a, li pa t di yo anyen. Donk, gon fason ke Dye ap mennen lavi w, gen de fason l ap ba w egzijans. Se yon kote li prale avè w,